aprè 72 è ke n te bay la, e otomatikman l fini, l ap entèvni. Se pa sa n te janm di. E de moun ki fè amalgam, e yo pa byen konprann, gen moun se amalgam yo fè, gen lòt ki pa byen konprann. Nou di ke n te voye yon dezyèm nòt, nou di n pran, nou espere pa gen bon moun anba ankò. E aprè 72 è a, Leta ap entèveni. Sa vle di n pa bay ki jou, ki dat. Nou pa ka pral fè operasyon pou n al di moun yo men jou n ap vin kote yo, nou pa enbesil. Men bandi yo ap tande. Nou sèlman te adrese avèk de bon moun nou kwè ke se pa paske yon moun ret lan bidonvil vle di ke se kriminèl, vle di se mechan l ye pou sa. Se pa sa l vle di. Nou te ba yon posibilite pou moun ki bon moun yo retire kò lan espas la. Pou Leta ka aji kont lè gang, kont lè teworis anba a. E se teworis yo ye. Mentenan, nou lan delè nou kounye a, lè m di lan delè a, vle di ke 72 è n te bay la epuize, Leta lan delè l, Leta ap debake a nenpòt ki moman, menm jan Jezikri di dan labib, lè l ap vini, l ap vini kòm on volè dan la nwi, pa gen moun konn ki lè l ap vini. Vwala. Merci. Et Télé Ginen. Télé Ginen. Parlez plus fort, s'il vous plaît. Polisye ditou an fonksyon ki nan Fantom 509. Mwen menm m pa konn sa k Fantom 509 la, pou m onèt avè w. Se SPNH la m konn sa l ye, m te rankontre yo. Se de moun k ap fè de revandikasyon. Natirèlman, okòmansman, yo te kòmanse nan vyolans. M konplimante aprè sa yo resezi yo, yo pa nan kesyon vyolans ankò. M rankontre yo, paske Leta rekonèt sendika a. Mentenan moun sa yo vin a vizaj dekouvè, m konn nan ki komisarya yo ye, grad yo, e se de moun ki vini klèman idantifye. 509 la, pou mwen menm, se yon gwoup teworis e ki deside atake fondman Leta a pou elimine, detwi peyi a. Ò nou konnen tout peyi pa jwe avèk teworis. E moun sa yo, se aksyon teworis y ap fè, pèsòn moun pa konnen, ou menm kòm jounalis. Donk ou wè ki kesyon ou poze m. Dayè youn nan moun ki ta dwe mye enfòme kiyès ki 509 la, se ta ou menm. Bon, ou pa menm konn sa l ye. Sa vle di kisa? Sa vle di se de moun ki la pou nwi sosyete a, se de moun ki la pou kraze peyi a, e se de moun ki la k ap manipile pa de jan e de detraktè, de bandi, de kriminèl, e pou satisfè pwòp bezwen pèsonèl yo o detriman de peyi a. Bien, trois dernières questions. Oui, Domitien, Mwen se Salomon Nelson, m ap travay pou radyo RCA Jovenel. Nan premye eleman, nou gen dèyè men politik dèyè mouvman yo a. Men jisteman, se tout è politik Ayiti, se de bagay politik li ye. Bon, imajine w de moun ki swadizan ap fè de revandikasyon pase, epi se dife y ap mete. Èske w konprann sans sa a? Se premye fwa Ayiti ap viv yon sitiyasyon konsa. De moun swadizan ki fè tèt yo pase kòm polisye, si se polisye yo vre, poukisa w ap fè l an kachèt, poukisa vizaj yo pa dekouvè, poukisa w kouvri vizaj yo? Fantom. Sa sa vle di fantom? Se dè zespri, se de moun ki mouri deja. Enben lè se lè mò, se vini lè mò. Donk si se mò ye, donk w al defann mò. Mò pa ka defann vivan. Donk ou konprann ke lè w di fantom, se yon espri. Yon espri dyabolik, yon espri satanik, yon espri demonyak, yon espri de vagabondaj. Donk, m pa konprann ke de moun ki vle fè revandikasyon pase, swadizan, ki ou pa konn kèl revandikasyon, e se vyolans y ap fè. Donk, sa vle di ke si se polisye yo vre, e m di, nou ensiste sou sa, SPNH la, fò yo fè yon demakasyon klè, pou yo di ke yo pa lan vyolans, fòk yo di sa, se pa an kachèt pou yo di sa non, fòk yo di sa, e pou tout moun konnen, moun sa yo se de moun, se de moun k ap fè des aksyon teworis, SPNH la pa ladan l. E m swete, dè mentnan, pou SPNH la pran dè pozisyon klè, san ekivòk, pou n tande pozisyon yo, pou n konnen èske y ap sipòte bagay sa anba anba oubyen yo pa lan kesyon de vyolans ke mesye soti pou yo detwi lapolis lan menm jan yo te detwi les forces armées d'Haïti. Donk nou pa ta swete pou lapolis lan pase nan menm sitiyasyon an, paske se wout sa a mesye deside fè ak lapolis lan. Nou di non, nou pa ka kite tout fòs piblik anndan peyi an kraze, sinon ak kisa n ap rete? Paske se bandi, se vagabon, se kriminèl, se delenkan k ap vin dirije peyi an? Non! Nou di non, nou p ap aksepte l. Merci, Monsieur le Ministre. Bon, natirèlman, e gen yon sètèn konplezans, e sa k fè m fè apèl avèk lapolis, e pou yo konnen ke Revandikasyon ke nou genyen an, li jis, n ap pale de la police nationale d'Haïti, mwen m dakò avè l plis ke 200 pousan. Donk, yon enstitisyon pa kab travay kòm lapolis, yon travay de dur labeur ke y ap fè, e ki pa menm gen le minimum pou yo travay. Sa m antann pa minimum, kesyon de bòt, kesyon de soulye, dòtwa pou yo dòmi, kote pou yo al fè bezwen yo, se de minimum. E kesyon de katouch, de zam. Sa se revandikasyon ki jis, ki klè, e pa gen okenn sitwayen ap gen pwoblèm ak sa. Men cette histoire de 509 sa se yon lòt bagay li ye. E n ap pwofite di polisye yo, fò y al nan listwa konn sa k pase nan peyi an. E malerezman, lè Fòs Ame Dayiti te demobilize, se paske gen de politisyen ke yo te itilize yo a dè fen malonèt e pèsonèl e ki pral mete n kote n ye la, ke nou vin yon peyi kalanbo, kote nou ta ka di la structure de la sécurité publique d'Haïti e sote, e Leta vin efondre apati de 1994, apati de disparisyon Fòs Ame Dayiti. Donk, m ta swete yo tire lè leson di pase, pou yo pa kite de moun k ap vin pwomèt yo de fwomaj, lalin, lesyèl, an reyalite, se itilize y ap itilize yo a dè fen malonèt e pèsonèl. M ta swete yo pran ak de sa, al nan listwa konn sa k te pase lè mesye t ap manipile e des petits soldats la garde présidentielle soulve yo kont les officiers supérieurs, des kòmandan depatman, kolonèl, kapitèn, e majò, e voye yo nan kach jeneral avèk chemizèt sou kò yo, e on ti tan aprè n pral wè kòman peyi an pral soufri de sa, e jiskaprezan l ap soufri de sa. Èske nou idantifye kiyès ki nan 509? E nou kòmanse idantifye yo, dokiman yo la, dokiman yo ba ou yo, nou gen yo la. Nou pa vle ba ou yo, men yo, nou ka montre w la. Konbyen yo ye anviwon? Ah, donk, yo anpil, nou poko ka bay yo, donk o moman opòten. Èske pa gen polisye ki. E gen sèten ladan yo, gon bann, se de moun ki revoke, ki pa, yo ranvwaye dan lè la PNH. Gen sèten ki ladan yo ke y ap manipile. E, donk, si yo pa stope, e o moman opòten, n ap remèt tout dosye sa yo bay peyi a nou. Dayiti e ki de moun k ap fè daksyon teworis pou yo pa mete pye yo e m gen pou m pibliye foto yo tou ak tout non yo tou dans des jours à venir e m gen yo la e dokiman tout la e m gen la. Le nom et le métier. Daniel Pierre, Radio Boukman. Dosye CPTG la, minis, nou konnen te gon iltimatòm nou te bay. Plizyè jou deja pase, anyen pa mache, kisa w ka di popilasyon an ki an atant? Nou pa t janm di aprè 72 è ke n te bay la, e otomatikman l fini l ap entèvni. Se pa sa n te janm di. E gen moun ki fè amalgam, e yo pa byen konprann, gen moun se amalgam yo fè, gen lòt ki pa byen konprann. Nou di ke n te voye yon dezyèm nòt, nou di n pran, nou espere pa gen ankò moun anba ankò. E aprè 72 è a, Leta ap entèveni. Sa vle di nou pa bay ki jou, ki dat. Nou pa ka pral fè operasyon pou n al di moun yo men jou n ap vin kote yo, nou pa enbesil. Men bandi yo ap tande. Nou sèlman te adrese avèk de bon moun nou kwè ke se pa paske yon moun ret lan bidonvil vle di ke se kriminèl, vle di se mechan li ye pou sa. Se pa sa l vle di. Nou te ba yon posiblite pou moun ki bon moun yo retire kò nan espas la. Pou leta ka aji kont lè gang, kont lè teworis anba a. E se teworis yo ye. Mentenan, nou lan delè nou kounye a, lè m di lan delè a, vle di ke 72 è m te bay la epuize, leta lan delè, leta ap debake a nenpòt ki moman, menm jan Jezikri di dan labib, lè l ap vini, l ap vini kòm yon volè dan lanwi, pa gen moun konn ki lè l ap vini. Vwala. Merci. Et Télé Ginen. Télé Ginen. Allez plus fort, s'il vous plaît. Li an reta, men èske ou ka kouri rapèl pou nou sou 1970? Bon, nou pa nan nou laj, nou kwè ke konsè, konfrè w yo ava rakonte w. Sinon, ti presizyon, mesye minis. Sinon, ti presizyon, mesye minis. Pandan 509 la, m ta renmen w di nou klèman, èske aprè analiz nou fè de estrikti la, li konstitiye d'anciens policiers et d'autres individus, èske pa genyen polisye ditou an fonksyon ki nan Fantom 509? Mwen menm m pa konn sa k Fantom 509 la, pou m onèt avè w. Se SPNH la m konn sa l ye, m te rankontre yo. Se de moun k ap fè de revandikasyon. Natirèlman, okòmansman, yo te kòmanse nan vyolans. M konplimante yo, aprè sa yo resezi yo, yo pa nan kesyon vyolans ankò. M rankontre yo, paske Leta rekonèt sendika. Mentnan, moun sa yo vini a vizaj dekouvè, m konn nan ki komisarya yo ye, grad yo, e se de moun ki vini klèman idantifye. 509 la, pou mwen menm, se yon gwoup teworis e ki deside atake fondman Leta pou elimine, detwi peyi a. Ò, nou konnen tout peyi pa jwe avèk teworis. E moun sa yo, se aksyon teworis y ap fè, pèsòn moun pa konn, ou menm kòm jounalis. Donk, ou wè ki kesyon w poze m. Dayè, youn nan moun ki ta dwe mye enfòme kiyès ki 509 la, se ta ou menm. Bon, ou pa menm konn sa l ye. Sa vle di kisa? Sa vle di se de moun ki la pou nwi sosyete a, se de moun ki la pou kraze peyi a, e se de moun ki la ka manipile pa de jan e de detraktè, de bandi, de kriminèl, e pou satisfè pwòp bezwen pèsonèl yo o detriman de peyi a. Bien, trois dernières questions. Oui, le médecin, Mwen se Salomon Nelson, m ap travay pou radyo RCA Journal. Nan premye eleman nou gen kò nan kad ankèt ki ouvri sou dosye 509 la, minis, èske nou estime ta gen dè men politik dèyè mouvman yo a? Men jisteman, se tout è politik Ayiti, se de bagay politik li ye. Ba, imajine w de moun ki swadizan ap fè de revandikasyon pase, epi se dife ap pete. Èske w konprann sans sa a? Se premye fwa Ayiti ap viv yon sitiyasyon konsa. De moun swadizan ki fè tèt yo pase kòm polisye. Si se polisye yo ye, poukisa w ap fè nan kachèt, poukisa vizaj yo pa dekouvè, poukisa w kouvri vizaj yo fantom? Sa sa vle di fantom? Se dè zespri, se de moun ki mouri deja. Enben lè se lè mò, se vini lè mò. Donk si se mò ye, donk w al defann mò. Mò pa ka defann vivan. Donk ou konprann ke lè w di fantom se yon espri, yon espri dyabolik, yon espri satanik, yon espri demonyak, yon espri de vagabondaj. Donk m pa konprann ke de moun ki vle fè revandikasyon pase, swadizan, ki ou pa konn kèl revandikasyon, epi se vyolans y ap fè. Donk sa vle di ke si se polisye yo vle, e m di nou ensiste sou sa, SPNH la, fò yo fè yon demakasyon klè, pou yo di ke pa nan vyolans, fòk yo di sa, se pa kachèt pou yo di sa non, fòk yo di sa, e pou tout moun konnen, moun sa yo se de moun, se de moun k ap fè aksyon teworis, SPNH la pa ladan l. E m swete, dè mentnan pou SPNH la pran de pozisyon klè, san ekivòk, pou n tande pozisyon yo, pou n konnen èske y ap sipòte bagay sa anba anba oubyen yo pa nan kesyon de vyolans ke mesye soti pou yo detwi lapolis lan menm jan yo te detwi lè fòs ame Dayiti. Donk nou pa ta swete pou lapolis lan pase nan menm sitiyasyon an, paske se wout sa a mesye deside fè ak lapolis lan. Nou di non, nou pa ka kite tout fòs piblik anndan peyi an kraze, si non ak kisa n ap rete? Paske se bandi, se vakabon, se kriminèl, se delenkan k ap vin dirije peyi an. Non, nou di non, nou p ap aksepte. Merci, monsieur le ministre. Enben, on dènye.